fon ti kanpe, fon ti kanpe. Fon ti kanpe. Nèg won kay sa mwen menm. M pa konn kote m te soti m rantre nan kòlèt li non. Nèg la gen tout mès. Mwen m pa wè sa kote m pa pran kabann sa pou simante nan mitan. M ta rele nèg sa nan telefòn. M pa si m rele l m ap jwenn li. Alo cheri a kòman w ye? Ou konnen m la. M wè se ou k ap bay rat mwen kabann. Avan pa te met mwen anyen sou kabann nan. M ta swete lè w vini pou vin ak tout bann ou. Ok cheri m ap tann ou. Dakò bebe. M pa di li pa gen bann jodi a gade m ap fout li deyò. Cheri! Bebe! Pwoblèm nan m gen avè l la menm kou ap rele li la, li fèmen bèk li, li pa reponn. Mwen m genlè pafwa m santi m ta saboke men m renmen bat yo. Bebe! Ou wè nèg sa yo devan baryè pou l ap rele m. Oh. Bebe dat wè sa fò m di konsa mwen on lè m ap kraze figi w plat paske. Ou fè twòp bri. Epi tout dat m ap tann ou la. Ou vin prepare? Wi, m vin prepare. Ou te di m vin ap bann mwen ou. Men bann mwen ou la cheri, men bann mwen ou. Men bann mwen ou. Lè m di vin avèk bann mwen. Ban pase. Kòman sa ye men bon di m vin. Ou anfòm wi. Ou anfòm, ou anfòm. M vin ap bann mwen cheri. M vin ap bann mwen jodi a la. M prè byen kraze w. M ap tann ou anndan bebe. Oh! Gade m sezi. M pa la misye m di m vin avèk bann mwen vin avèk 2 jenn gason. Jodi a ti po devan m fini wi. Baba!